Si w se yon sitwayen ameriken ki gen mennaj ou an Ayiti, oubyen si w an Ayiti ou gen mennaj ou Ozetazini ki ta renmen rantre w Ozetazini atravè viza K1 an, videyo sa a se pou ou. Hello YouTube, kòman nou ye? Mwen byen gras a Dye, e m espere ke nou tout nou anfòm tou. Mwen di yon gran mèsi avèk tout moun ki klike sou videyo jodi a. Si se pou premyè fwa w klike sou youn nan videyo nou yo, m ap di w mèsi e byenvini. E si se pa pou premyè fwa, m ap di w bon retou, m ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl la, kòmante videyo nou yo, like yo, like yo e di w sa nou, sa w panse de yo, silvouplè. E jodi a m pote yon lòt videyo pou nou konsènan viza K1 e kantite tan sa pran pou gen yon viza K1 avèk demach ki gen ladann, demach ki gen ladann oubyen pwosesis li, pwosesis pou viza K1 an. Yon viza K1 se yon tip de viza ke leta ameriken mete sou pye pou reyini yon sitwayen ameriken avèk fiyanse l k ap viv nan yon lòt peyi. A note ke lè w fin resevwa viza K1 an, ou gen 90 jou pou marye avèk sitwayen ameriken an, pou aprann konnen e marye avè l. Sa ka rive w pa marye avè l, men si w pa marye, nan 90 jou a, w ap oblije retounen nan peyi dorijin ou. Pou w prepare pakè pou voye ale nan USCIS pou viza K1 an, w ap bezwen, premyèman, w ap bezwen 535 dola. 535 dola la, se frè viza a li ye, se frè w ap peye pou viza. Se, non, se frè dosye USCIS la, se pa frè viza a li ye. Se frè dosye USCIS la li ye pou voye pakè a ale. E ou ka peye l pa chèk, ou ka peye l pa money order, oubyen ou ka peye l pa kat de kredi. Si ou vle peye l pa chèk, men kòman ou kapab prepare chèk la. Dezyèmman, ou sipoze download fòm I-129F la. Fè atansyon lè w ap download fòm sa paske ou sipoze download sa ki pi resan ke posib. Paske si ou download yon ansyen vèsyon, yo p ap janm aksepte dosye w la. Sa vle di ou sipoze fè anpil atansyon pou download vèsyon ki pi resan. Twazyèmman, w ap bezwen yon paspò ki valid omwen 6 mwa. Yo di omwen 6 mwa, men si paspò la te ka gen plis ke 2 zan sou li, li t ap ankò, l ap ankò mye. W ap bezwen yon paspò ki valid, swa 1 an oubyen 2 zan. Paske ou pa konn konbyen tan pwosesis la pran akoz de kowonaviris la, ou pa konn konbyen tan sa ap fè distans pou fiyanse w la voye pakè a ale nan USCIS, ou pa konn konbyen tan l ap pran, epi ou pa konn konbyen tan sa ap fè pou yo rejwenn li, epi pou l gentan rive nan anbasad amerikèn ki nan peyi w la. Sa vle di ou sipoze fè an sòt ke paspò w la valid omwen, si l ta gen omwen 2 zan rete sou li, li t ap ankò mye. Nou toulède ap bezwen yon lèt, yon lèt pou fiyanse a ki an Ayiti, yon lèt ki fiyanse a ki pou fiyanse ki Ozetazini an, ki pou di ke wi, ou free pou marye, sa vle di ou lib, ou selibatè, ou lib pou marye, e ou vle marye avèk fiyanse w la, nan 90 jou lè l antre Ozetazini, m ap mete fòm lèt la la pou nou. Apre sa, w ap gen bezwen yon moun ki se temwen. Mwen menm te gen yon kouzin fiyanse m nan ki te sèvi temwen. Li te eksplike, li te eksplike, wi, li te eksplike kòman li te rankontre avè m e ki tip de moun mwen ye, kòman, li te eksplike kòman nou wè relasyon antre mwen menm avèk fiyanse m nan. E li te vrèman byen eksplike l, mwen menm m pa t ap ka eksplike l konsa. Apre sa, w ap gen bezwen fiyanse w la ki Ozetazini an, w ap gen bezwen pou voye yon lèt tou pou di kòman nou te rankontre. Lèt la gen pou bay yon detay de kòman nou te rankontre. Silvouplè, detay fiyanse w la pral bay nan lèt la pou l di kòman nou te rankontre, ou sipoze genyen menm detay sa yo sou bouch ou lè w pral nan entèvyou a. Paske yo pral gen bezwen, avèk sa yo ka pyeje w. Yo pral poze w kesyon sou li. Sa ka rive w gendwa ou te di ou rankontre tèl kote, tèl kote, lè fini fiyanse w la te di tèl kote, tèl kote. Sa vle di, lèt sa oubyen paragraf sa, fiyanse w la gen pou li ekri pou l te di, pou li ekri pou l di men ki kote l te rankontre w, men kòman nou youn te konnen lòt la. ou sipoze gade l, ou sipoze konnen sa l te di an. Anplis, se yon relasyon. Se pa yon biznis. Se yon relasyon, m panse ke nou youn konn kote lòt te rankontre avèk lòt. Lòt bagay w ap bezwen se prèv ke nou te rankontre, prèv ke ou menm avèk fiyanse w la nou te rankontre nan 2 dènye ane ki sot pase yo, nan past 2 years. Prèv w ap gen bezwen yo se foto, w ap gen bezwen resi restoran nou te ale, resi nou te ale nan plaj, oubyen si nou te ale nan restoran, nan plaj, nenpòt kote nou te ale, w ap bezwen foto si nou te al vizite kèlke, si nou te al vizite yon kote ansanm, fè foto, tout kote nou pase, nou vizite ansanm, fè foto, fè foto ansanm avèk fanmi, fè foto avèk zanmi, paske ou pa ka fè foto avèk fiyanse w la sèlman, se kòm tankou pa t gen zanmi, pa gen moun ki konnen, pa ki okouran de relasyon. Si w fè foto sa, foto pou ou menm avèk fiyanse w la sèlman, l ap parèt tankou fwod. Ou sipoze fè foto ou menm avèk fiyanse w la, avèk fanmi w, si l gen fanmi an Ayiti, avèk fanmi pa l, avèk zanmi w, lè w soti, avèk frè w, avèk sè w, fè foto, fè foto. E ou ka voye kèk foto entim tou, pa twò twò entim, paske gen anpil moun ki toujou di konsa, yo prè pou yo voye foto menm lè y ap fè sèks. Non. Non, non, non. Jan de bagay sa yo, li pa bon, li pa bon pou yon, bon, m pa di ou menm k ap gade videyo pral fè l, men si ou te gen entansyon fè l, pa fè l, si w ap voye yon foto, m panse ke yon senp bizou, si w gen yon foto, yon bizou sou bouch ou, bouch sou bouch avèk moun nan, ou ka voye l ki pi entimman posib. Apre sa, depi nou fè foto kole ansanm, nou fè foto si nou al nan lanmè ansanm, nou fè foto n ap benyen ansanm, nou fè foto, tout foto sa yo, yo vrèman enpòtan. Mete yo kòm prèv ke nou te rankontre. Anplis, w ap gen bezwen resi tikè ke moun nan te vwayaje a. Lè l t ap soti Etazini pou l rantre vin wè w an Ayiti, w ap bezwen resi tikè a pou w kapab mete l nan kòm prèv tou. Dènyèman, fòm w ap gen bezwen se yon fòm G45, se yon fòm ki pou pèmèt ke ou mete l nan dosye a. Si dosye a ta pèdi, pou pèmèt ke ou ka trak dosye a. Si l ta pèdi pou w kapab trak li, se jis yon fòmalite, li pa vrèman must, li enpòtan. Paske si l pèdi, se atravè de fòm sa w ap ka trak dosye a. Sa se step 1 an, sa ou fin fil papye a, ou rasanble l, ou voye l ale. Nan 2 a 3 semèn, ou gen pou resevwa yon notifikasyon ki se NOA 1. NOA 1 an, se yon notifikasyon ki pou di w ke yo resevwa dosye w la, yo gen pou yo voye yon lèt ba ou pou yo di w ke yo resevwa dosye a, yo voye mande w èske non w byen ekri ladan l, èske adrès ou byen ekri ladan l, èske dat de nesans ou byen ekri. Se la pou pwofite, si yon bagay mal ekri, pou pwofite pou rele yo, pou di yo ke tèl ou tèl choz mal ekri, oubyen tèl ou tèl non mal ekri, mal òtografye, oubyen dat de nesans ou, yo fè erè ladan l. Se la pou korije l. Apre sa, nan 5 a 7 mwa, ou gen pou resevwa NOA 2, NOA 2. NOA 2 a, mwen pa menm te resevwa l nan swa 3 ou 4 mwa, m pa sonje. Nan 3 ou 4 mwa. Men kont teni de COVID-19 la, sa ka rive l pran plis tan paske nan moman sa, nou pa konn konbyen tan yon pwosesis viza K1 ka pran. Sa vle di osito ke si w ap voye dosye w ale nan USCIS, depi w rankontre avèk fiyanse w la, nan 2 zan k sot pase yo, ou gen pou voye dosye w ale nan USCIS, voye l osito ke posib. Paske nou pa konnen, nou wè kòman 2020 an sot pase avèk kowonaviris la, nou pa konn kisa 2021 an ap pot pou nou. Sa vle di, osito ke ou kapab voye dosye ale, se voye l ale. Paske ou pa konn konbyen tan l ap pran pou yo, ou pa konn konbyen tan l ap pran pou yo process li. Sa vle di, notifikasyon 2 a, se li menm ki toujou pran plis tan, li konn pran 5 a 7 mwa. Men, kont teni de kowonaviris la, li ka pran plis tan oubyen li ka kontinye pran menm kantite tan l konn pran. Apre w fin resevwa NOA 1 an, NOA, non, NOA 2 a, NOA 2 a, nan 2 a 3 semèn, lè w fin resevwa lèt la pou yo di w ke yo voye, yo voye, nan 2 a 3 semèn, y ap voye yon lòt lèt ba w pou yo di w ke yo voye l nan NVC, National Visa Center. A note ke NOA 2 a ou resevwa a, kenbe l byen fò paske w ap gen bezwen l pou pote nan, pou voye nan anbasad amerikèn antanke dosye lè w prale nan entèvyou a. Sa vle di ou sipoze kenbe l. Apre sa, yo gen pou yo di w ke yo voye l, yo transfere l nan NVC. Nan 2 a 3 semèn, y ape transfere l. Nan 2 a 3 semèn, yo gen pou yo transfere li nan anbasad amerikèn tou pre lakay ou a. Apre sa, apre NVC fin voye li, voye lèt lan nan anbasad amerikèn, li fin voye dosye w la, padon, nan anbasad amerikèn ki tou pre lakay ou an, anbasad amerikèn nan genyen, yo prale ekri w yon lèt avèk yon enstriksyon ki pou di w kisa pou fè. Swiv enstriksyon sa yo a la lettre. E premyèman, m pa sonje egzakteman, men an gwo m ap di w tout sa m te fè yo. Yo gen pou yo mande w pou al fè, pou al fè tès. On tès medikal, on egzamen medikal. Egzamen medikal pa m nan, mwen te fè li, mwen te fè li Petit Frères et Sœurs Port-au-Prince. Se te, li, konbyen kòb li te, li te koute m 460 dola. Li te koute m 460 dola ameriken. M te fè tout bagay. M te pran flu shot, m te pran, kòman m te ka di sa? Flu shot, flu shot. M te pran vaksen pou grip. M te pran tout vaksen yo. E pi, m te tou peye tout bagay, m pran vaksen paske lè m te vin isi, si m, gen bagay m te ka pa pran, tankou vaksen yo. Si m pa t pran yo, lè m vin isi, mwen t ap pran yo e yo te ka koute m plis kòb. Se sa k fè m te pwofite pran yo pandan depi lè m te Ayiti. Lè fini te pi bon pou mwen tou paske m t ap vini nan yon peryòd ki gen fredi. E pi, m te di si m pran, m p ap gripe toutswit. E sa te pote fwi, m pa t gripe pandan moman an. M te tou pran tout d'un coup. Pou egzamen medikal lan, m sonje, ya, m te fè l nan Petit Frères et Sœurs, mwen gen yon papye, mwen te soti, non, pa yon papye non, mwen gen, wi, e lèt anbasad amerikèn te voye ban mwen an, mwen te ale avèk li, epi mwen te soti l sou papye, mwen ale avèk li, paske sipoze ale avè l pou yo kapab si ke anbasad la ekri w reyèlman. Ou ale avèk li, epi ou prezante li nan klinik medsen an, ou di l ke ou vin fè yon egzamen pou anbasad amerikèn. Ok, epi y ap pran nan men w, y ap fè egzamen an pou ou. Yo te ban m rezilta pa m nan yon semèn apre. Yo remèt mwen rezilta nan yon anvlòp fèmen, anvlòp sa ou pa sipoze ouvè l, ou sipoze fèmen, nan anvlòp fèmen ke w ap mete avèk tout lòt dosye anbasad amerikèn di w nan lèt la, w ap mete tout lèt sa, w ap mete anvlòp fèmen sa avèk tout lòt dosye yo mande w yo, tankou foto, ya. Tankou foto, e mesaj ou te genyen avèk fiyanse w la, epi foto, mesaj, tout prèv ki pwouve ke nou ansanm depi, ki pwouve ke nou ansanm depi 2 zan deja, oubyen, bon, menm ke nou pa ansanm depi 2 zan deja, men tout prèv ki pwouve ke nou ansanm, e foto tout bagay. W ap mete yo ansanm pou kapab al pote nan DHL. A note ke avan w ale nan DHL, ou gen yon resi pou soti sou sit la. Men resi sa a tou fòk ou soti l avan menm ke w al pran, w al pran, w al pran anvlòp pou medikal la, paske doktè a p ap ba ou anvlòp la san ke ou pa gen resi pou pou al pote li anbasad, pou al pote li nan DHL. Soti, ou sipoze soti resi an pou kapab vin pran rezilta medikal la. Avèk rezilta medikal la, ou mete l avèk lòt, tout lòt evidans yo te mande w pou pote yo, mete yo ansanm, ou ale pote yo nan DHL. Menm resi sa, y ap pran nan men w nan DHL epi y ap mete yon so sou li, avèk li ou kapab, si w gen yon bagay ou pa t pote, pandan tan sa, ou kapab repote l vini. Avan menm ke dat la, bon, yo pa ba w dat ekspirasyon. Ou ka repote l vini, epi avan menm ke yo rele w pou yo di w pou vini nan entèvyou a. Lè w prale nan entèvyou a, si w gen yon bous nan men w, m ta konseye w mache avèk foto ou te remèt nan dosye a. Foto w te remèt nan dosye anbasad amerikèn nan, lè w t ale nan, lè w t ale nan DHL la, fè 4 lòt bèl foto ankò avèk fon blan, oka ou yo ta di w ke yo pa vle foto sa yo. Si yo di yo pa vle, w ap tou gen foto de sibtiti nan men w, fè 4 lòt bèl foto, kite yo nan bous ou, 4 lòt bèl bout foto, kite yo nan bous ou, lè fini, al avè yo. Oka ou yo ta di w ke foto sa yo pa bon, w ap tou gen foto pou remèt. Paske devan anbasad la, moun yo fè foto yo vrèman trè trè chè. Sa vle di, si w tou gen foto w nan men w, ou pa pral oblije al depanse yon kòb ekstra pou al fè foto pou remèt yo. Ou konprann? Sa vle di ou tou gen afè w nan men w, k ap koute w pi bon mache, se si. Paske devan anbasad la, li vrèman trè chè. Aprè entèvyou a, yo gen pou yo ba w paspò a. Yo ka di w yo ap ba w paspò a nan youn ou de semèn, men paspò pa m nan, m te resevwa l nan 3 jou. Wi, yo te rele m sou 3 jou, yo di m vin chèche paspò a paske viza a gentan prè, vin chèche l, patati patata, tout bagay, ok. Epi, pa strese, jan m di w la, m te fè yon videyo sou kesyon yo ka poze sou viza K1, m ap mete l la pou nou. Pa strese, ou konn fiyanse w trè byen. Pran san w pou reponn kesyon yo de fason pou kapab al jwenn fiyanse w la osito ke posib. Aprè ou fin jwenn viza a, w ap bezwen rantre Ozetazini. Rantre Ozetazini osito ke posib paske ou gen 90 jou pou marye. Si se yon gwo maryaj w ap prepare, se pa yon maryaj. Si pa egzanp w ap fè yon maryaj sivil apre sa pou vin fè yon gwo maryaj, ok. Men si w ap tou prepare pou fè yon sèl maryaj, sa ka rive ou pran tan. E plis ou pran tan, li p ap nan avantaj ou. Si ou rive ou marye, tout otan ou marye pi vit, li pi bon pou ou. Se la videyo a fini. Mwen di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo a. M ap mande w silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl la avan w deplase. E kite yon kòmantè, like, pataje e mwen menm m ap wè w nan yon lòt videyo. M ap di w orevwa, babay.